Relasyon lòt nèg. Cheri m ale wi, m ap vini. Ah? M ap vini. Sa w pral la? Cheri m te m al sot a Patrick. Ki Patrick? Zanmi m nan. Ah, ok, ok. Enben ale non cheri. Pridan wi. Enben ok cheri. Dakò. Je t'aime. Je t'aime aussi. Relasyon tòg la. Cheri m ap vini, m ap soti. Sa w ap bay la? M ap soti a zanmi m nan. Ki zanmi sa? Patrick. Anben gade lè w ap vini, vini yon pat fig pou mwen tande. Oh, e nan mache m prale m pote pat fig pou ou a. Oh, bon m w ap yon blòdè pou makak mwen. W ap soti a nèg ou m tande w ap soti a zanmi w. Oh, ou pa konn Patrick gen zanmi depi ti 4 4 li ye? Patrick ap fisi w depi ti 4 4. Oh! Alèz mwen, mwen pran blòdè pou makak. Ok, bon, mwen vèsè nan Bib la di konsa, gason ak fi konn zanmi, frè. Lè Bondye te kreye Adan e Èv, ou pa tande sa l te di, frè? Ale peple lemond, ak kisa w ta pral peple mond lan? Bon, kòman lespri nou fè toujou akayik konsa? Pou nou an 2024, pou n toujou panse gason pa ka ri a fi? Bon, ou menm ou pa janm gon zanmi fi nan vi w? Menm nan rèv. Bon, menm si m ta gon zanmi fi nan rèv, m pa ba w manti, m ap fisire la gigi.